Nou tout k ap gade Sante pa m, m ap salye nou. Non mwen se Lynn, mwen se nitrisyonis kominote ayisyèn nan. Pou nou menm ki abitye konsilte kay doktè nou, le pli souvan, lè nou rive, yonn nan premye sa yo fè se pran tansyon nou. E lè yo fini, yo di w konbyen tansyon an ye, men anpil fwa, yo pa vrèman pran tan pou yo esplike kisa nimewo yo ba ou an vle di. Nan Sante pa m jodi an, nou pral pale de kisa tansyon ye, diferan nivo tansyon ka ye, kòman tansyon ka afekte plizyè ògàn nan kò w, epi kòman dayèt ou ak jan ou viv ka ede w kenbe tansyon w an sante. Nou fè yon emisyon deja sou kòman kè w fonksyone epi kòman dayèt ou ka ede w kenbe l an sante. Si w te rate epizòd sa, mwen ta ankouraje w al gade li sou YouTube paj nou, ki se Sante pa m Show, osinon sou website nou www.santepam.net. Kisa tansyon ye? Tansyon endike presyon san w nan artè ou. Presyon sa a fèt an de bri ke nou rele tansyon sistolik avèk tansyon dyastolik. Tansyon sistolik lan li mezire valè son kè a fè lè l ap ponpe san. Men dyastolik lan li menm, li mezire valè son kè a fè lè l ap pran yon ti repo aprè san an fin ponpe. Plis moun ki fè tansyon, yo pa gen sentom. Sèl jan pou konnen si ou fè tansyon, se lè ou fè tès pou sa. Gen plizyè jan ou ka fè sa. Ou ka achte yon sòt de machin ki fèt pou tcheke tansyon lakay ou. Gen anpil famasi tou ki ofri sèvis sa yo. Valè ki nòmal pou tansyon w se 120 sur 80. E si nou gade foto sa a mwen genyen la a, nou wè plizyè kalifikasyon pou tansyon. 120 sur 80 se nimewo nòmal, 130 sur 85 se yon nimewo ki wo men ki nòmal depi li pa depase 139 sur 89. Si ou depase 139 sur 89, kounye an tansyon an vin wo a yon nivo ki pa nòmal. Depi w kòmanse nan 180 sur 110, sa se yon nivo ki vrèman sevè. Gen anpil rezon ki ka koz tansyon yon moun monte. Laj ou se faktè ki ka monte risk pou fè tansyon. Rezon an se tant w ap aje, veso sangen ou yo, yo pa elastik menm jan ankò. Li posib pou timoun fè tansyon, men ou jwenn plis granmoun ke timoun ki fè tansyon. Yon lòt faktè se sèks ou. Gason ki gen mwens ke 64 an pi fasil pou yo fè tansyon. Apre 64 an, risk lan diminye pou gason an, men yon fi ki gen 65 an pi fasil pou l fè tansyon ke yon gason. Ras ou se yonn nan faktè ki ka monte risk ou pou fè tansyon. Sa mwen pral di la a, li vrèman enpòtan. Moun ki nwa pi fasil pou yo fè tansyon ke lòt ras. Kisa k fè sa? Gen anpil research ki fèt sou sa. Rezon yo jwenn pou kounye an, se ke ou jwenn anpil ka de maladi sik, sa nou rele dyabèt lan, nan moun ki nwa. Epi ou jwenn anpil moun ki nwa ki gen twòp pwa. Yo jwenn tou, moun ki nwa yo gen yon gene osinon jèn ki rann yo pi sansib a sèl yo manje a. Jèn osinon gene, se tout sa ki responsab pou pote enfòmasyon ak karakteristik yon èt vivan ak desandan l yo. Mwen fè yon emisyon deja sou valè sèl ou bezwen nan dayèt ou epi kòman pou w evite twòp sèl pa jou. Sonje vizite paj YouTube nou ki se Sante pa m Show ak website nou www.santepam.net. Jan mwen sot di l lan, lè moun nwa manje sèl, li afekte sante yo pi fò ke lè yon moun lòt ras manje sèl. Ok, ann fon ti pale de kòman tansyon wo ka afekte plizyè ògàn nan kò w. Si tansyon w rete wo pou yon pakèt tan, sa ka vin kòz anpil konplikasyon. Tankou kè w ka vin arete e se sa nou rele pa bò isit lan heart failure. Nan epizòd pase yo, mwen di kè w la pou ponpe san nan tout kò w epi pèmèt kò w jwenn oksijèn ak anpil eleman nitritif nan san an. Heart failure se yon kondisyon ki ka devlope si tansyon w rete wo pou yon pakèt tan. Lè w nan heart failure, kè w vin pa ka bay kò w valè san li bezwen an ankò. Nan kondisyon sa a, kè w vin pwès, li vin laji, e paske li pwès, li vin pi difisil pou li ponpe san an. Konsa li vin ap bat fò tout tan, e nan bat fò sa a, li vin fatige. Li vin pa ka travay menm jan l te konn travay la ankò. E se nan konsa kè w vin pa ka bay kò w valè san li bezwen an. Fòk mwen ajoute, heart failure se yon kondisyon ki pran yon pakèt tan anvan sa rive. Sa vle di pou anpil nan nou, nou gen ase tan pou nou chanje jan nou manje ak fason n ap viv pou nou ka evite fè heart failure ak anpil lòt diferan maladi kè ki egziste. Men, pa ret tann lontan pou w chanje sa, paske ou pa konn ki valè tan ou genyen. E pi bonè ou chanje dayèt ou ak jan w ap viv, se plis maladi w ap evite devlope nan kò a. Lòt kondisyon ki asosye a tansyon wo se ou ka vin devlope maladi ren, sa nou rele pa bò isit lan kidney disease. Paske lè tansyon nan artè ou rete twò wo, li ka domaje artè ki alantou ren w yo, konsa ren w yo pa ka filtre san jan l ta sipoze filtre l la. Menm vizyon w, tansyon wo ka afekte. Jan li fè sa, se lè veso sangen nan zye w pa jwenn ase san. Konsa ou vin pa wè tanporèman osinon pou lontan. Tansyon wo ka tou redui kapasite avèk anvi pou yon fi osinon yon gason antre nan relasyon seksyèl. Ok, nou sot pale de kisa tansyon ye, rezon ki ka koz yon moun fè tansyon, epitou nou pale de kòman tansyon ka afekte plizyè ògàn nan kò w. Kounye an, ann diskite kòman dayèt ou ak jan w ap viv ka ede w evite fè tansyon. Premye sa nou pral pale de li se evite fimen. Research montre ke lè ou fimen, sa monte tansyon w e sa pa menm pran anpil tan pou l fèt. Pandan 20 a 40 minit ou kòmanse fimen, tansyon w kòmanse monte. Dezyèm sa nou pral pale de li se limite valè alkòl ou bwè. Selon CDC osinon CDC, ki se Centers for Disease Control and Prevention, si ou vle bwè bwason alkowolize, rekòmandasyon an se yon bwason alkowolize pou fi e 2 bwason alkowolize pou gason pa jou. Pa egzanp, si ou pran yon byè ki 12 ons epi 5 pousan alkowòl, sa konsidere kòm yon bwason alkowolize. Si ou pran diven ki 5 ons epi 12 pousan alkowòl, sa se yon bwason alkowolize. Konsa tou si w bwè 10 ons diven, ou bwè 2 bwason alkowolize an total. Twazyèm sa nou pral pale de li se redui sou valè sèl ou konsome nan yon jounen. Kòman pou fè sa? Gen anpil jan. Mwen pral mansyone kèk jan ou ka fè, men si ou bezwen plis enfòmasyon, mwen fè yon emisyon sou sa deja, al gade li sou YouTube paj nou ki rele Sante Pam Show. Evite manje ki nan sachè yo tankou chips paske yo gen anpil sèl. Manje nou achte nan stò yo ki tou pare pou manje yo tankou soup avèk manje ki nan glas yo osinon frozen yo ke sèl sa ou fè avè yo se chofe yo an, manje sa yo yo gen anpil sèl. Pran abitid manje plis lakay ou ke deyò. Rekòmandasyon an se mwens ke 2300 miligram sèl pa jou, ki se yon ti kiyè sèl an total, men pou moun ki nwa avèk moun ki deja fè tansyon, rekòmandasyon an se 1500 miligram sèl pa jou, ki se apeprè demi ti kiyè sèl a kèk. Ok, katriyèm sa nou pral pale de li se konsome manje ki gen bon valè potasyòm ladan. Potasyòm se yon mineral ke kò w bezwen pou li ka an sante. Potasyòm ede w kontwole tansyon w konsa li ka rete nan yon nivo ki nòmal. Plis potasyòm ou manje, se plis sèl w ap retire nan kò w. Ou bezwen ant 3500 a 5000 miligram potasyòm pa jou. Kèk manje ki gen bon valè potasyòm ladan se epina, patat, fig mi, dyondyon, lèt avèk zaboka. Bon, jodi an nou bay anpil enfòmasyon sou kòman dayèt ou ak jan ou viv ka ede w evite tansyon. Sonje sèl jan pou konnen si w fè tansyon, se lè ou fè tès lan. E nou bay egzanp kòman ou ka fè sa. Sonje 120 sur 80 se nivo nòmal tansyon. Nou pale de kòman tansyon wo ka afekte plizyè ògàn nan kò w tankou ren w, kè w ak je w. Nou pale tou de kòman dayèt ou ak jan ou viv ka ede w evite fè tansyon. Nou pale de evite fimen, redui sou valè alkòl ou bwè, redui sou valè sèl ou konsome, epi ajoute manje ki gen bon valè potasyòm nan dayèt ou. Sonje vizite paj YouTube nou nan Sante Pam Show pou ka gade tout epizòd ki pase yo epi pa rate okenn epizòd. Vizite website nou ki se www.santepam.net. Sonje, Sante Pam disponib sou Facebook, Instagram avèk Twitter. Toujou voye kesyon nou yo avèk kòmantè nou yo. Nou kanpe la jodi a, n ap wè yon lòt lè. Mèsi.